Chak maten nan jounal Alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou, pa gen manti nan sa, pi rèd! Gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se jedi 23 jen 2022. Byenvini nan paj spò jounal Alawonnbadè pou maten an sou Radyo Ibo. Men kèk pwen nou pral wè nan jounal spò a. N ap gen pou nou pale de aktyalite seleksyon nasyonal U20 Ayiti an ki ap jwe aswè a kont le Mexique. Se dènye match de poul seleksyon ayisyèn nan anvan uityèm de final yo ki dwe jwe le 25 e 26 jen pwochen. N ap gen pou nou pale de sa. N ap gen tou pou nou tande deklarasyon seleksyonè nasyonal U20 an Jean Jean Baptiste ki retounen sou match kont Suriname nan, nan mikwo konfrè nou Tessier Jeanty. Angelo Jean Baptiste ki di l trè satisfè, li pale de fyète pa rapò a viktwa sa a e l anonse lakoulè pou match aswè a kont Meksik. N ap gen tou pou nou pale de lòt nouvèl foutbòl ann Ewòp, dènye enfòmasyon yo konsènan Neymar. Epi n ap wè egalman kèk lòt nouvèl sou foutbòl ewopeyen an. Rete branche pou detay, n ap tounen. Unibank. Depi l egziste, Unibank ap di w chak jou l ap vin pi pre w, pa vre? Ebyen, jodi a, se ak moun FEMAC yo li di onè respè. Ou menm ki rete Fò Jak, Kenskòf, Fisi, Obleyon, Diplan, Letan, Derivyè, Meli, Chanbon, Belo, Godè, Mariyan ak zòn ki antoure yo, Unibank ap tann nou nan nouvo sikisal li a ki chita anndan konplèks Misyon Batis la, FEMAC 62. Wololoy, gade yon sikisal byen bwòdè Unibank depoze pou nou non, nan la fraîcheur des hauteurs, ak tout ATM disponib 7 sou 7, 24 sou 24. Se pa ti bèl! Yon ekip solid e dinamik pare pou l resevwa nou ak respè e koutwazi chak jou ki jou ak bon jan kalte sèvis 5 etwal ki fè jodi a tout moun dakò pou di Unibank se bank tout Ayisyen tout bon vre. Unibank se bank pa w, se bank pa m tou. Se yon bank djanm ki p ap dòmi, k ap travay chak jou ki jou pou rann lavi w pi fasil. Sa w di nan sa? Men bon bank, se menm kote nou prale, an nou fè wout la ansanm ak Unibank. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, se foutbòl, e notamman la Coupe du monde des moins de 20 ans. Coupe du monde des moins de 20 ans bò kote gason yo, ki ap jwe dènye faz eliminatwa la nan peyi Honduras. Genyen yon pwogramasyon pou jodi 23 jen an ki se dènye match de poul yo. Demen 24 ap gon poz e le 25, swa donk samdi, ap genyen uityèm de final yo. Se yon konpetisyon vrèman san kanpe kote se yon grenn jou dentèval ki genyen ant yon match ak yon lòt. E se te deja le ka nan faz de poul lan, se pral le ka nan dezyèm tou lan, asavwa uityèm de final, kar de final, demi final e final. Seleksyon nasyonal lan genyen 4 pwen nan gwoup pa l lan, 4 pwen sou 6. Ayiti te fè match nil kont Trinidad and Tobago 4 a 4 nan premyè jounen an, yon seleksyon ayisyèn ki te kouri dèyè skò a plizyè fwa. Puiske Trinidad te 3 fwa nan match lan mennen sou seleksyon ayisyèn nan, Ayiti rache match nul lan nan rankont inogiral li. Match nil 4 a 4. Dezyèm match lan, seleksyon nasyonal lan reyaji e genyen Surinam 3 gòl a 0 avèk 3 gòl nan dezyèm mitan an. Surinam ki jwe a 10 kont 11 byen bonè nan dezyèm peryòd sa a. Ekip Ayiti a, donk gras a viktwa sa a, vin genyen kounye a 4 pwen sou 6. Ayiti ki dezyèm dèyè ekip Meksik la nan poul li a. E poul Ayiti an, se evidaman Meksik ki te favori. Meksik premye aprè 2 jounen, Meksik bat tou le 2 match li jwe yo, sa fè l 6 pwen sou 6. Ayiti gen 4 pwen sou 6, Trinidad and Tobago gen yon grenn pwen e Surinam pako fè pwen. Match Trinidad Surinam nan la pral enpòtan pou n konnen kiyès nan 2 ekip sa yo k ap kalifye pou lè uityèm de final. Gentan gen 2 kalifye nan poul sa a, se Meksik a 6 sou 6 li an e Ayiti a 4 sou 6 li an deja kalifye. Ayiti a 4 pwen l lan gentan sèten ke l ap fini omwen twazyèm nan poul sa a. E tankou n konnen l, se 3 ekip k ap pase pa poul pou al jwe uityèm de final yo. Ayiti kont Meksik nan pwogram nan aswè a a 10 è 30. N ap raple ke Konkakaf anonse kèlke chanjman, e notamman kote match yo ap jwe. E te genyen nòmalman 2 stad, stad Tegucigalpa e stad San Pedro Sula ki t ap akeyi match. Men pa rapò a pil lapli l ap fè depi kèlke tan nan San Pedro Sula, Konkakaf anonse ke li mete ajou kalandriye e match eliminatwa Koup di Mond dè mwens de 20 an sa yo. E pa rapò donk a kondisyon de je, kondisyon pelouz Estadio Morazán ki nan San Pedro Sula, Konkakaf lan delokalize e plizyè match, e ladan yo match Ayiti ap gen pou l jwe pita kont seleksyon meksikèn nan. L ap fèt sou yon lòt teren, l ap fèt pito nan stad Olenpik Metropolitano. Genyen anfèt 2 lòt stad ki vin disponib, gen stad Yankel Rosenthal e stad Olenpik Metropolitano an k ap akeyi sèten match ki te dwe fèt nan stad San Pedro Sula. Tankou nou te remake l efektivman nan dènye match Ayiti-Surinam nan, e pelouz la te an trè trè movèz eta. E sa te deranje nou non sèlman a imaj konpetisyon an, men sitou a kalite jwèt ki t ap pwodui a. Gen anpil balon ki te pèdi, gen anpil kontwòl ki te rate, gen anpil movèz pas ki te fèt akoz de kalite pelouz lan nan match Ayiti-Surinam sa a. Ann raple ke faz de gwoup lan, li te kòmanse le 18 jen, l ap fini jodi 23 jen an, e genyen 2 match pou boukle faz de gwoup sa a. E Ayiti ap jwe kont le Meksik jodi a a 10 è 30 nan aswè, 10 è 30 nan lè peyi Dayiti, l ap 8 è 30 nan peyi Ondiras. Nou konnen ke Ayiti gen 2 zèdtan an plis Ondiras e ke lè match la donk a 8 è 30 nan peyi Ondiras, li 10 è 30 pa bò isit ann Ayiti. Meksik Ayiti a donk ap fèt nan yon pwogramasyon trè avanse. E vwala, donk pou Ayiti Meksik, fò n di gen seleksyonè nasyonal U20 an, Angelo Jean Baptiste, ki te pale pou Fédération Haïtienne de Football, ki te pale ak sèvis de près Fédération Haïtienne de Football nan mikwo notamman Jean Tessieux. E Angelo Jean Baptiste di l trè satisfè. Misye retounen sou match Surinam nan, li pale de fyète, li di l kontan anpil, kontan wè jwè l yo aplike tout sa l te mande yo. E lè yo te poze Angelo Jean Baptiste kesyon sou match pita a, ki pral mete Ayiti fas a Meksik, dènye match de poul, kote Ayiti vize premyè plas la, ebyen Angelo pwomèt ke ekip Ayiti a pral kanpe king devan Meksik. Li di, nou pral jwe boul avè yo tèt pou tèt. Voilà les déclarations d'Angelo Jean Baptiste, le sélectionneur national U20. N ap envite w koute l. Alò, e coach Angelo Jean Baptiste, Haïti Suriname 3-0, qualification assurée pour l'étape suivante avant le Mexique. Ki reyaksyon ou autour de match football sa? Mwen gen yon santiman de fyète, mwen kontan ke jèn yo, yo aplike tout sa m mande yo. Premyè mitan an, li te enpe difisil, nou kanmenm defann nou kanmenm byen, nou te defann kanmenm ase byen. Men ekip advès lan te gen tandans ap monte sou nou. E a la mitan, kòm nou konnen 4-4-2 a se yon plan serye pou mwen, paske m jwe nòmalman an 4-3-3 ou an 4-2-3-1. Donk nou pase nan yon 4-4-2, kote nou kapab al chèche plis de vètikalite. byen ke nou pa dewoje avèk prensip de baz nou, ki se konstwi de laryè, atak plase. Jwè yo fè l a la pèfeksyon. Donk, m dekouvri tou nou gen yon gadyen ki trè trè dinamik, ki ede nou anpil, li dirije defans lan byen. An gwo, mwen trè satisfè. Ok. E match la li menm, kle viktwa la se kisa? Ben, kle viktwa lan, ou konnen ke nou, jèn yo, yo vin la, yo motive, nou pa t sipoze la, nou la. E m di yo e avan nou kòmanse match la, m di yo, on n'a rien à perdre, mais on a tout à gagner. Donk, lobjektif, se te pou nou pase dezyèm tou. M espere ke tout bagay ap byen pase pou nou kont Meksik. Epi n ap avanse. Èske ekip ou se ou k mete l an mòd dyezèl? Paske m wè an segonn peryòd ekip ou toujou pi libere. Bon, li trè trè enpòtan pou nou e pran nòt pandan premyè demi an, pou nou wè kisa ki fonksyone, kisa ki pa fonksyone, e la nou fè ajisteman yo. Se pou sa ke mwen di chak moun gen metye yo. Sa vle di ke ekip sa, m te gen dwa nan graden an, yon zanmi m t ap kotche l, m parèt la, m wè sa k pa mache, m al nan vesyè avèk li, m fikse li pou li. Paske se konsa bagay lan ye. Depi w kapab li jwèt lan, ou konprann sa w bezwen, epi jwè yo, yo kapab reponn, se fasil pou w ajiste ekip la. Èske ou santi jwè yo konprann diskou ou? Monchè, diskou an, kòm m pa konn si w konstate l, m fè l toujou nan 3 lang, an fransè, an anglè e an kreyòl. M konnen gen nèg la ki trè alèz an kreyòl, paske kanmenm nou gen anpil nèg ki sot Ayiti, gen ki sot Ozetazini, gen ki sot Kanada. Mwen asire mwen ke tout moun konprann langaj mwen itilize an. Donk nan 3 lang sa yo, nèg pa ka di m ou pa konprann, paske non sèlman m fè anpil rankont avèk, m fè rankont endividyèl, m fè rankont gwoup e m fè rankont dekip. Ou konprann? M fè rankont pa inite. M pran defansè yo, nou travay ansanm. Nou pran milye tèren yo, nou travay ansanm. Nou pran atakan yo, nou travay ansanm. Epi bon, a la fen de la journée, si yo pa konprann. Le fèt ke ou deja kalifye, nan ki eta despri ke w pral abòde match Meksik la? Ebyen, èske ou pral abòde l kòm yon match swivan oubyen ou pral panse a faz final la pou fè woulman nan efektif ou? Se sur ke nou pap vin la pou n di Meksik vin bat nou. Nou pral kanpe kin devan Meksik paske sa va être yon bon match pou nou, pou nou etale talan jwè nou yo paske nou konnen Meksik renmen fè viv balon an, l ap gade posesyon, y ap jwe, y ap eseye make, s on bèl ekip foutbòl. Se le moman pou nou montre le mond antye, jèn ayisyen yo, yo gen talan, yo konn jwe boul, nou pral jwe boul avèk yo tèt pou tèt, nou pa pè yo. Alò, teren an nan yon trè movèz eta, men avan w soti la, w resevwa yon bòn nouvèl. La bonne nouvelle, c'est qu'on va jouer le prochain match au stade olympique. Donk, mwen byen kontan, paske tèren sa a, se vrèman, te gen anpil labou. Jwè yo, yo kanmenm fè anpil efò la. Nou wè gen nèg la k blese, malgre sa, yo kanmenm kontinye. Donk, mwen trè trè fyè. Mwen te toujou fyè, mwen se yon Ayisyen, m ankò plis fyè paske mwen menm la, m gen koulè peyi m sou do m. Mèsi coach. Sa fè m grandman plèzi. Voilà donc anpil motivasyon efektivman pou la rencontre de ce soir Haïti-Mexique. Nou sot tande Angelo Jean-Baptiste sou apwòch li sou match sa a. Objektif lan se jwe tèt pou tèt ak Mexique, genyen ekip Mexique la. Alò, le Mexique premye nan poul lan, Ayiti dezyèm, men Ayiti kapab fini premye nan gwoup sa a si l genyen Mexique aswè a, e l ap efektivman pi bon pou seleksyon nasyonal lan si l bat Meksik, l ap fini premye, e premye gwoup Ayiti a, gwoup F la, premye gwoup Ayiti an, premye gwoup F la ap jwe kont Pòtoriko an uityèm de final. Se kapab yon advèsè plis a la pòte d'Ayiti ke si Ayiti al fin dezyèm nan gwoup F la. Dezyèm gwoup F la efektivman gen pou l kwaze twazyèm gwoup H la, ki li menm se Jamayik. Jamayik ki fin jwe faz de poul pa l lan e seleksyon jamayikèn nan li genyen 4 pwen sou 9, li fini ak yon diferans mwens 3, li fini a menm 4 pwen an konpare a Kosta Rika, men Kosta Rika fin dezyèm sou li. Jamayik fè yon viktwa, yon nil, yon defèt an 3 joune. Li fè 3 gòl e li pran 6 gòl. Ekip jamayikèn nan, li donk kalifye pou lè uityèm de final, men li kalifye kòm twazyèm nan gwoup li an e se petèt advèsè Ayiti si Ayiti pa ta genyen Meksik aswè a. Si Ayiti fè nil kont Meksik oubyen si Ayiti pèdi kont Meksik aswè a, l ap fini dezyèm nan gwoup F lan e dezyèm gwoup F la pral kwaze twazyèm gwoup H la ki se tankou jan n di l la Jamayik. Donk on posib Ayiti-Jamayik an uityèm de final dimanch 26 k ap rive la. E tankou n di l, si se premye Ayiti fini nan gwoup lan, l ap kwaze Pòtoriko. Pòtoriko ki fè pati de 4 ekip ki te kalifye depi novanm ane pase. E Pòtoriko, Ayiti, on posib uityèm de final dimanch 26 egalman. Donk, pe enpòt jan sa fini pou Ayiti, premye ou dezyèm, l ap jwe le 26, swa donk dimanch, pou suit konpetisyon an, uityèm de final yo notamman. On koudèy sou kòman sa ye nan lòt gwoup yo, nan gwoup E a ki poko fin jwe. Padon, ki fin jwe. Lèzetazini premye 7 pwen, Kiba dezyèm 6 pwen, Kanada twazyèm 4 pwen, 3 ekip sa yo kalifye, epi Sen Kits elimine 0 sur 9. Nan gwoup F lan, gwoup sa li poko fin jwe, se gwoup Ayiti an, Meksik premye 6 pwen, Ayiti dezyèm 4 pwen, Trinidad and Tobago 1 pwen, Suriname pako fè pwen 0 sou 6, dènye aktyèlman. Nan gwoup G a, gwoup sa ki poko fin jwe, Salvadò gen 6 pwen, 6 pwen sou 6, Gwatemala dezyèm 3 pwen, Panama twazyèm 3 pwen e Aruba pako fè pwen, bon dènye. Epi gwoup H lan ki fin jwe, Ondiras premye ladan 9 pwen, Kosta Rika dezyèm 4 pwen, Jamayik twazyèm 4 pwen, Antigwa pa fè pwen ditou, elimine. Nan gwoup sa, Ondiras, Kosta Rika, Jamayik, yo kalifye pou le prochain tour, à savoir les huitièmes de finale. Vwala donk kijan sa ye nan pwogram nan. N ap raple l jodi a gen Gwatemala, Aruba 4 è, gen Trinidad, Suriname k ap fèt a 6 è, gen Panama, Salvador a 8 è 30, epi Meksik, Ayiti a se dènye match faz de poul lan, l ap jwe a 10 è 30 nan lè peyi Dayiti. Vwala, n ap kite aktyalite Koup di Mond dè mwen de 20 an pou nou di w ke klasman FIFA sòti egalman maten an. Ayiti pran 3 plas, pase de la 90èm a la 87èm plas mondyal. Ayiti 87èm mondyal apre yon bon mwa de jen kote Grenadye yo bat 3 nan 4 match yo te jwe pandan mwa sa a. Nou sonje yo te fè nil kont Bèmid, men answit yo te genyen ekip Monsera a e fè 2 viktwa notamman sou Gayana. Se 2 match de konpetisyon, donk yo konte nan monte sa a pou ekip ayisyèn nan ki pran 3 plas. Ayiti ki twouve l antre la Jòdani e la Zanbi. La Jòdani, Ayiti te bat, sa pa gen lontan, an match amikal, se te an septanm ane pase, Ayiti te bat match sa 2 gòl a 0. Note ke nan klasman FIFA ki soti maten an, jodi 23 jen an, Brezil toujou nan tèt klasman sa a, devan la Bèljik. 2 premyè plas yo, yo pa chanje. Pa kont, gen Larjantin ki rantre dezòmè nan top 3. Larjantin monte sou podyòm nan e mete Lafrans deyò nan top 3 sa a. Arjantin twazyèm, Lafrans katriyèm. Nan rès klasman an, Angletè senkyèm, Espay sizyèm, Itali setyèm, La Oland uityèm, Pòtigal nevyèm, le Danemark dizyèm, Lalmay onzyèm, le Meksik douzyèm, se premye peyi Konkakaf lan, Irigwe trèzyèm, Lèzetazini katòzyèm, e pou fèmen top 15 sa a, la Kwowasi. Vwala pou le klasman mondyal de la FIFA an dat du 23 jen 2022. Epi n ap pran direksyon Lewòp kote genyen ajan istorik Neymar lan, Wagner Ribeiro, ki bay yon entèvyou nan Gol Espagne kote l fè konnen ke Neymar ap rete nan Paris Saint-Germain. Misye di ke Neymar gon rèv ki se genyen Lig dè Chanpyon an ak Paris Saint-Germain e k'an depi de tout rimè ki lye a yon posib depa de Neymar de Paris, ebyen misye trè motive e misye pap kanpe toutotan l pa atenn objektif sa, se sa Wagner Ribeiro presize nan mikwo Gol Espagne. Donk vwala, Neymar ki plis sou rete nan Paris Saint-Germain malgre tankou n di l kèlke enfòmasyon kòmkwa misye ap kite ekip la ete sa, men ajan istorik Neymar demanti sa. Fò n di ke genyen yon kontra ke trè pwobableman yo pral ankò pwopoze Neymar ki kapab rive jiskan 2027. Yo pale de 2 ane an opsyon ki te genyen nan kontra ke l te siyen ane dènyè, donk an 2021, e premye ane an opsyon an li aktive premye jiyè 2021 e dezyèm nan l ap aktive premye jiyè 2022. Neymar ta dwe donk, tankou n di l, rete nan ekip Paris Saint-Germain an selon les informations de l'agent du joueur. Fò n di ke depi lè Neymar rive an 2017 nan Paris Saint-Germain an, ebyen se yon grenn fwa li fè final Lig dè Chanpyon, se te an 2020 e se te ane kowonaviris lan, Paris te tonbe kont Bayern Munich 1 0. Fò n di ke sezon sa a, Neymar fè 13 gòl e bay 8 pas desiziv an 28 match ke l jwe, tout konpetisyon konfondi. N ap kite aktyalite Neymar lan pou nou di w ke genyen Mohamed Salah ki pale e notamman di l regrèt depa Sadio Mané ki ale nan Bayern Munich. Sadio Mané ofisyèlman transfere o Bayern yè mèkredi. Nan yon tweet ke misye fè, misye di ke se te yon trè bèl avanti. Mèsi pou tout bon moman sa yo. Mwen swete w le meilleur nan nouvèl vi ke w pral mennen an. Ou pral manke nou. Voilà les déclarations de Mohamed Salah ki kòmante le départ de Sadio Mané de Liverpool à Munich. Mohamed Salah se ansyen jwè AS Roma. N ap raple k ap jwe nan Liverpool depi 2017. Misye te rive sèlman 1 an apre Sadio Mané rive an 2016. E yo 2 a, efektivman, se te youn nan duo ki te plis redoutab nan foutbòl anglè a. E ansanm, yo ekri youn nan pi bèl paj istwa ekip Liverpool lan, avèk yon kantite gòl, men sitou 6 tit dekwoche, e ladan yo yon Lig dè Chanpyon ke yo te ranpòte an 2019. Yo pran tou yon bèl Premier League an 2020. E fò n di ke Mohamed Salah, resamman nan France Football, te voye jete afirmasyon sèten moun kòmkwa li pa antann li ak Sadio Mané. Misye di non, li gen yon bèl relasyon ak Sadio Mané e ke nou echanje nòmalman. Nou chita youn bò kot lòt nan vestyè e enterè nou se ke Liverpool genyen tout match yo. Se pou sa nou batay sou teren chak jou. Se sa Sadio Mané te deklare o sijè de relasyon l ak. Se sa Mohamed Salah te deklare o sijè de relasyon l ak Sadio Mané. N ap raple ke Sadio Mané kite donk Liverpool, misye siyen pou 3 zan nan Bayern Munich, te rete l yon lane kontra nan ekip Liverpool la. Kanta pou Mohamed Salah li menm, l ap negosye ak Liverpool pou l pwolonje kontra l, yon kontra ki ap ekspire an 2023, donk ane pwochèn. Vwala la sitiyasyon kote Liverpool. Se la nou kanpe. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv paj Spò Jounal alawonnbadè pou jodi 23 jen 2022 a. N ap swete w pase yon bòn joune sou 98.5 FM Stereo. Chak maten nan jounal alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen.